Bon grenn sèl ankò. Gen de bagay w ap fè, fò w jwenn moun ki di w yo pa bon. Si w pa jwenn moun yo di w yo pa bon, w ap konnen w bon. M fèk sot di w la, lè tèt bato ap kouri machin, si pa gen moun ki di l fèt atansyon, fèt atansyon, l ap kwè se li k pi gwo chofè. E la gon foli pran li, li moute 95. Gen de bagay w ap fè si w pa jwenn moun ki di w li pa bon, pou ou menm Bondye dakò avè w. Ou pa malad, ou gen djòb, ou gen manje, epi w ap komèt salte, Bondye dakò avè w. Alo? Amen. Alo? W ap komèt malpwoprete, ou pa malad, ou gen djòb, ou gen manje, Bondye dakò avè w. Se sa wi yo ye. E sa Sentespri ap banm nan wi. Tèt mato k ap kouri machin nan, pa gen moun ki di l l ap kouri mal, epi l konnen l se gwo chofè. Epi l ka gon foli pran yon lè, li pran 95. Piske w konnen w bon konsa, ou pa gen efò w ap fè pou chanje. Nan pa fè efò pou chanje, nan rete w ap viv jan w ap viv la, twonpèt sone, Jezi vini ou pa ale. Twonpèt sone, Jezi vini, twonpèt sone, ou pa ale. Paske ou te kwè nan tèt ou, sa w t ap fè a se bon bagay. E poutan w t ap viv mal. Tèt mato a, pa gen moun ki di, atansyon, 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 atansyon. Se li ki pi gwo chofè. E pi gwo, li kraze limyè devan machin nan, pi gwo chofè. E li ka gen foli pandan lè l pran 95. Men danje yon tèt mato pran 95 avèk yon machin. Lè w pa konnen, epi w ka konn se sa w ap fè a l bon. Epi ou ret konsa, pa gen, ou pa fè yon sakrifis pou chanje. Twonpèt sone, Jezi vini, ou rete. M bay Jezabèl yon ti tan pou l repanti. E si l pa repanti, m pral mete l kouche sou yon kabann. M ap touye pitit li. M ap touye pitit li. E m ap touye tout moun ki antre an konpwomisyon avè l. Tout moun ki tolere. Pou pyès moun pa pran plas ou. Kenbe fèm sa w genyen. Se lè w fidèl. Lè w fidèl, lavi a move vre wi, men fidelite w nan Bondye ka fè w pa pè lavi a. Lè w sonje Bondye, jan Bondye ye. Li di moun ki fidèl yo, m ap ba nou pouvwa pou nou jije les 12 trônes, les 12 tribus d'Israël. A si nou pral chita sou 12 tribi pou nou jije Izrayèl, se pa lemonn. Talè konsa lemonn pral anba titèl nou. Lemonn pral anba pye nou. Se sa k fè m vin di w, moun k ap mache nan fidelite, moun ki fidèl nan zye Bondye, ou gen valè nan zye Bondye. Moun ki fidèl yo gen valè nan je Bondye. Ou gen valè. Menm lè ou pa gen gwo kòb, ou gen valè. Menm lè ou pa gen gwo pozisyon, ou pa gen gwo byen materyèl, ou gen valè. Pa di moun devan w, pa gade moun nan pou di li devan w, li pran devan w, li pa devan w. Nou pa ka al menm kote. Li fè wout pa l, ou fè wout pa w. Ou menm ki gen fidèl, ou menm k ap viv fidèl, ou menm k ap viv sensè a Bondye, ou gen valè nan je Bondye. Bondye di se ou k pral chita sou 12 twòn pou w jije les 12 tribus d'Israël. Ou gen valè nan je Bondye. E menm lè w ta wè w tonbe nan dezè, pa gen vwa de sòti, pa fè kè w kase. Kantik la di, Ou konn fè wout, Senyè, kote ki pa gen wout. Ou konn trase chimen, kote ki pa gen chimen. Ou konn fè moun wè klè, lè flam lespri w limen. Nan mizè mwen, m ap rele. W ap fè yon wout pou mwen. Senyè, m ap rele w, m konte sou ou, pa kite mwen fè. yo konn di, kouto pa grate manch li. Se sa pwovèb kreyòl la di, se pa pou Jezi. Se pa pou Jezi, se pa pou moun ki fidèl nan Bondye. Menm lè w tonbe nan yon dezè, pa gen wout, pa gen mwayen, pa gen pòt pou w sòti, fidelite w nan Bondye va mete w deyò. Lè w fidèl nan Bondye, ou gen valè. Bondye trete w a respè. Ou gen valè nan je Bondye. Zanj Bondye ap veye kay ou lè w dòmi. Ou pa bezwen pè lè timoun yo al lekòl. Bondye bay zanj li lòd pou akonpaye timoun yo lekòl la. Ou fidèl, Bondye. Bondye pran responsabilite pou l veye ni ou menm ni kay ou. M pa konn preche levanjil san temwanyaj. Se sa k fè m renmen levanjil m ap preche a. Se devan le twòn pran paske se lavi pa m menm m ap preche. M ap preche levanjil. Legliz ap plede rele m pou m al fini nan revèy, klotire revèy, al nan lòt. Vin gon è kondisyone ki an pàn. Byeneme, lè w fidèl nan Bondye, mwen menm m pa konn sa pou m ta di w ankò. Lè w fidèl nan Bondye, Bondye veye tout ti detay lavi w wi. Ou pa ta ka konprann, se yon bagay ineksplikab wi. Gen de temwanyaj moun ki fidèl nan Bondye ap vin ba w. Si w pa t pase pa ou menm, ou p ap janm kwè non. Li enposib pou kwè. È kondisyone gate. Pa gen moun la k konn bòs è kondisyone kote w ye non? Pa gen? Ok. È kondisyone m gate. Menm fou o moulen. Non Bondye. Depi moun fou. Pase se nan ras pòv m soti. Se sa k Bondye pou fè moun. M pa ka nan fè enteresan. M fin o revèy. M kòmanse yon lòt. M monte lekòl di dimanch. M ouvè legliz kont mwen. M fou. Gen pafwa m konn fatige. Men m prezan kanmenm. Se Bondye pou ki leve. Se Bondye pou pase men pran. Se Bondye pou fè bagay pou mwen. Fou! È kondisyone a gate. Pandan vèy de nwit fini, gon eleman, bon misye se sipèvizè chèf è kondisyone li ye, misye konn ranje è kondisyone. Epi m di bòs, Alò, li pa ka rele non Kenòl. M di bòs Kenòl, è kondisyone m gate wi. Monchè, m pa ka. Misye di, o, sèvitè Emil, mwen m al lakay ou. Nan nwit la, 1 è di maten, vè de nwit an lage. Misye pran machin li al lakay mwen. Ouvè è kondisyone. Lè misye ouvè è kondisyone a, misye di m, sèvitè, monchè, malerezman, nou pa ka fè anyen pou ou. Se transfòmatè a k boule. Aye se nan transfòmatè a pou kouran an pase, pou l fè motè a mache. Misye tire transfòmatè a, l montre m ni, fil boule, transfòmatè boule. Misye mete l yon kote, petèt demen, si m pa ko gen kòb, m pa ka achte, m pa ka ranje è kondisyone a, m pa ka rele konpayi, m pa ka achte bagay. Epi, malgre m ap fini revèy, m ap fini revèy, m ap kòmanse revèy wi. M ap fini revèy, m ap kòmanse, men m pa wè sa. Gen de revèy, lè m fini, yo se yon boutèy dlo yo ban m, pran, oubyen yon plat manje, yo ban m yon boutèy dlo, m al lakay mwen, m ret a kè kontan. M al lakay mwen. M ap travay pou Bondye. Bondye di plis ke w pa gen nan men w, m ap ranje è kondisyone a. Byeneme, gen bagay Bib la ap esplike w nan Bondye, si w pa t la, ou pa ka konprann sa. Ou pa ka kwè sa. Mwen sa k fè, m pa konnen, m pa ka esplike bagay sa, m pa konnen, m pa ka jwe la. Sa k fè, bendjo sa jwe. Se kouran. Bon, si pa gen kouran, kòman l ta fè jwe, mezanmi? Li ka jwe? È kondisyone a, bòs Kenòl, yon nèg fò, reskonsab, misye moutre m transfòmatè a. Transfòmatè boule, li tire l, li met sou kote, pa gen mwayen pou è kondisyone a mache. M sot klotire yon revèy, m fèk fin, m annik klotire yon revèy nan Batis di Sali, epi m plonje nan sanktifye kay Jonas. Ou konnen. Epi, m kòmanse. Lè m vini nan dimanch swa, m jwenn timoun yo mouye pa. Madanm mwen al travay. Papa pitit ou ye? Wouben te gen 3 zan, dlo sou li. M pran twal mwen, m di, Seyè, mwen m pa gen kòb, m pa ka ranje bagay la. Se plen m ap, men m pa priye non. Se plen m ap plenyen, paske m pa ka ranje li. Si legliz te sipòte m omwen, men m pa gen anyen nan men m. M pa gen anyen nan men m. E m pa wè sa, m pa bezwen sa tou. M pa al mande sa. Paske m pa al preche pou sa. Si w wè m merite yon patat, ou ban mwen l, mèsi. Si w pa ban mwen l, Bondye va pran swen m. Se pou Bondye m ap travay. M pran twal mouye an paj timoun yo. Christopher mouye pat. Madanm mwen al se nès li al travay nan nwit. Epi m ap bay Ruben, m ap Christopher, m ap pase twal mouye a sou yo. Mouye! Kay la tounen yon founo! Ou konn kay isi, epi vin wè ti kay m te rete 2017 pou ban nou ti bagay, yon ti bagay pla men. Kay la tounen yon founo! Timoun yo mouye! M ap plenyen, Senyè, m pa gen nan men m. M pa gen nan men m. Bondye tande sa. Lè w fidèl nan Bondye, li va rekonpanse w kèlkepa. M swete, m gade, m egzòte nou a la fidelite de avèk Dye. Mache fidèl a Bondye. Viv fidèl a Bondye. Bondye va fè sa nou pa t janm mande, sa nou pa t janm espere. Transfòmatè boule. Mete l sou kote. Pandan m ap pase twal mouye, m sou pwent kabann nan sou timoun yo, epi w dòmi pa t avè m. Malad. Ou konnen dòmi pa konn mizè. Mwen menm m ka dòmi nan solèy, men timoun yo podyab. Pandan m nan dòmi an, bò 2 zè dimanch, men vandredi, sèvitè a te di m transfòmatè boule, samdi, bon, ou gen kòb toujou m achte l. Dimanch, m al kòmanse revèy kay pastè Jonas. Pandan m nan dòmi an, bò 2 zè, m santi m frèt. Epi, lè m leve, m pa ka konprann. M di madanm mwen, gade, pa gen vantilatè k la, sa k pase? Byeneme, transfòmatè a pa anndan te. Nou pa konn sa m ap di a. Transfòmatè a pa anndan televizyon, pa anndan èkondisyone a, non. Li boule, wi. M santi m frèt. Lè m leve, m al nan koulwa a, m al kanpe anfas èkondisyone a. Men èkondisyone a, m twouble, m pa konprann. M di, ou kwè se Kenòl ki te ka tounen nan nwit la? Epi, m pa konn sa pou m di, paske m wè transfòmatè a boule nan men m nan, m wè li, m pako achte yon lòt, m pako ranplase li. Kay la, kay la, m twouble. Èkondisyone a, kay la frèt. Epi, malgre m tounen nan pwent kabann nan toujou, m pa konn sa pou m di a. M pa ko gen anyen k ka vin nan tèt mwen, m pa ka konprann. M pa ka wè sa k ap fèt, m pa ka konprann. Bon, ou konnen, m te mal dòmi pandan tout semèn nan, m pa t gen. Kounye a, kay vin frèt. Pandan m devan kabann nan, m ap reflechi, kòman n fè mache, sa k mache, èske se Kenòl ki vin nan nwit la, l pa gen kle kay la? M ap di tout vye koze. Bondye ranje tèt. Dòmi pran m. Dòmi pran m. Pa konn, pa konn avè m. Pa konn avè m. Dòmi pran m. Paske m di w m ap reflechi, m tèt mwen ap di w pakèt.